Monchè, sa ki anonse mouvman an, vandredi nou te vin la, nou te bay yon avètisman. Se paske nou gen anviwon 23 mwa de salè ke yo dwe nou la. Kòman w ta vle wè ke n ap travay 2021, kote ke sèl mwa de janvye nou touche? Lè nou vin revandike kòb nou la, se bal yo ban nou, se kou yo ban nou, se sibatch nou. Ou konprann sa m di w la? Ayiti nou mande pou avèk prese prese la pou l fè pewòl la. E nou p ap, n ap di l konsa tou. Nou pa nan de twa mwa avè l. Fò nou jwenn tout 21 mwa nou, tout bagay la. Ou konprann sa m di w la? Se sa l ye. Nan ki enstitisyon n ap travay? Dinite. Kote se nou menm, se nou menm, se nou menm k ap mennen timoun lekòl. E pa nou an pa ka al lekòl. Fò nou di ase, jodi a la fò nou jwenn tout bagay. Vwala, nou devan ministè de la jistis, nan moman n ap pale la, kote ke gen yon mouvman leve kanpe plizyè anplwayè bis Dinite. Nou konnen bis sa yo menm se bis ki sèvi pou pote elèv lekòl, se bis leta yo menm mete sou lari an pou kapab le maten pou mennen timoun lekòl, e lè zaprèmidi tou pou al chache timoun lekòl. Ebyen pou maten an la, anplwayè yo menm yo leve kanpe pou yo kapab reklame 23 mwa salè ke yo dwe yo. E yo mande pou jwenn bon jan kondisyon de travay aprè tout tan sa yo fè, yo pa ka touche. Ebyen maten an la gen plizyè machin ki kwaze zòn o nivo de Kafou Tifou, genyen antre bò ministè de la jistis lan li menm ki bloke, genyen moun ki konnen ponp nasyonal ki mennen dwat devan DGI a, wout sa bloke, epi genyen Bwa Vèna li menm nan moman n ap pale la ki bloke, kote ke plizyè anplwayè yo menm, la nou wè elèv lekòl yo, yo menm k ap eseye wè kòman yo menm yo kapab pase, se kòman sa ye, se kòman sa ye, men daprè enfòmasyon ke nou genyen, ta sanble ajan bòy yo menm ta ale ansanm avèk badj travay youn nan anplwaye yo. Ebyen yo menm y ap eseye fè tout sa ki posib pou yo kapab rejwenn badj sa. Ebyen jan n ap swiv lan la se konsa sa ye o nivo de Kafou Tifou nan moman n ap pale la anpil kawoutchou ap boule e nou wè fanm kou gason, jèn kou vye yo tout atame mouvman sa. Ou vle plase de mo zanmi m? Mwen salye, ki radyo? Oliplus Media, yon medya an liy. Mwen salye Olympus Media. Jodi a nou pran lari jisteman, se pou nou kapab revandike dwa nou e devwa nou. E lò w ap gade ke nou menm jèn anplwayè k ap sèvi yon peyi, e pou Leta li menm pa ka asime responsabilite l ke pou l reponn avèk bezwen nou. Chak tan pou Dinite touche, se devan finans nou vin manifeste. Kòman sa sa vle di? Se yo pran nou, y ap itilize nou yon fason, e lè lajan antre nan men yo, yo kenbe lajan yo, y ap regle afè yo lajan yo, achte machin pou bèl madanm yo, e tandiske nou menm, nou pa ka peye kay. Gen nan nou ki gen pitit, nou nan inivèsite, n ap achte manje kredi, nou pa ka peye yo. Kisa yo lage nou fè la? Konbyen mwa travay yo dwe nou? Konbyen tan yo gen yo pa peye? 21 mwa travay. 21 mwa, Bwavè bezwen met moun nan dinite. Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm direktè nou menm. Bwavè bezwen met moun nan dinite, li menm avèk mèt André Michel. Y ap fè nou pase mizè, l gen fè yo tape chèk, nou tape, yo tape chèk, yo peye tout lòt kote pa peye nou. Jodi a n ap met dife, n ap fè tout bagay nèt la isi a. Mouvman sa a li menm, kilè li gen pou l pran fen, nou poko konnen? Ah, nou poko konnen, nou poko konnen. Menm ke yo peye nou jodi a, n ap refè l ankò pou yo peye nou tout 21 mwa nou. Bwavè, vòlè, vòlè bwavè a, fò l ale. Ok, merci beaucoup. Vwala, se te kèk nan yo ki t ap fè pase revandikasyon yo, mouvman sa a, pou ki rezon l la, ebyen, se konsa sa ye nan moman n ap pale la. Ou vle plase de mo? Vwala. Sitiyasyon an kòmanse panike nan zòn nan, e nou genyen. Misye pa peye nou kòb nou, tout otan yo pa peye nou. Kiyès, kiyès? Minis Bwavè. Tout otan l pa peye nou, chak jou n ap la, chak jou. Si l ap voye vin fiziye nou tout kòm li voye yon seri de bòl ap tire sou nou, ke l vin tiye nou tout nèt. Ay misye manje chak jou, pitit li manje chak jou. Pitit nèg sa yo pa an Ayiti. N ap mennen pitit moun lekòl, pitit pa nou y ap voye yo tounen pou kòb lekòl. Pa gen kaka konsa. Chak jou n ap la. Merci. Voilà. E nou menm, n ap kontinye avanse pou nou pèmèt ke ou viv kòman sa ye o nivo de Kafou Tifou, zòn anba lavil nan moman n ap pale la a, ki tou de nwa. Ebyen nou, daprè enfòmasyon ke nou gentan jwenn nan bouch kèk moun ki ap fè mouvman sa, yo ta fè nou kwè ke se ta 21 mwa minis Boisvert genyen depi li pa peye yo, men yo menm yo bezwen. touche salè yo. Se poutèt sa, yo antame mouvman sa la pou maten an la. Yon mouvman ki mete Kafou Tifou an nwa nèt, tout aktivite paralize nan zòn sila a, kote ke nou konnen zòn nan genyen 2 ponp gazolin, genyen ministè de la planifikasyon, e pa planifikasyon non, ministè di finans, e genyen ministè de la jistis li menm ki plase l nan zòn sa tou, e genyen DGI, direksyon jeneral dè zenpo li menm ki plase nan menm zòn sa, yo menm tout aktivite sa yo sanse paralize nan zòn nan, nan moman n ap pale la, genyen ponpye yo menm ki ap fè entèvansyon pou kapab etèn dife sila, kawotchou yo menm ki te bloke lari an, nou wè ponpye yo menm deja fè tout entèvansyon ki posib pou yo kapab etèn dife sa la. Mwen depi yo pa peye nou, chak jou nap ba nou gade pou kisa, gade pou kisa yo ye. Charlie. Lè Izo ap boule kawotchou deyò lòt bò a, pa gen polisye arete kawotchou yo. E sa k pa bon? Moun se ke malad, men tout.